Antouka la Melissa mwen menm chak lè m gade van bagay k ap soufle epi m gad video Melissa bwa m bande. Ou pou kò w. Sticking Broadcast. E Melissa pou m ta jwenn tout bon. Men sèl sa m ka di si e bouboulin yo te lage sou tèt mwen m panse m t ap gentan mouri deja. Isi se Traffic Show, jodi a la nou nan lari a la, nou jwenn avèk de twa ti jèn, nou pral poze yo de twa kesyon, sa ki pase, kòman yo fè deyò a, kòman Melissa fè yo. E nou avèk kiyès la? 100 fason 250. Ok, nou tande 100 fason 250. Bon, sa Melissa fè w? Bon bay tande koze! Antouka la Melissa mwen menm chak lè m gade van bagay k ap soufle epi m gad video Melissa bwa m bande, Melissa pou m ta jwenn tout bon. Men sèl sa m ka di si e bouboulin yo te lage sou tèt mwen m panse m t ap gentan mouri deja, e vil la plat anpil. E de chantè pale. Ah ok, dayè nou tande doleyans li, banm di w, èske lakay ou pa mouye, èske ou anfòm mantalman, fizikman? Bon, mwen menm lè m wè dlo e lè m sot nan lari. Yo rele noye, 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 lach la fèmen. Ay kote m rete a m pa jwe dlo a pa fè m anyen ditou. M a letaj epi e pi vi m rete tou nan ligne blòk. Bò lakay mwen e pi vi. Ah enben ok. Se te Traffic Show. Traffic Show, bagay rèd men cho ki cho. Traffic Show, on the mic yeah, show, show.